Bonswa mes amours. Aktris pa nou an, se Tracy nan kay la. Donk, m fin fon ti pale ansanm avè nou ke nou gen yon nouvo feyton ki sou chanèl SDVAA, se Mizè nan fwaye. Donk, m swete nou, nou pap regrèt lè n ap gade ti sinema sa. Sepandan tou, m ap tou pwofite di nou, si nou gen kèk zanmi nou, fanmi nou, ede m pataje sinema sa silvouplè. Donk, paske nan sinema sa, li gen anpil leson ladan l, e nou pap regrèt lè n ap gade sinema sa. Donk, fè m plezi, pataje l, ban m yon kòmantè chak lè n ap gade sinema sa. Paske nou apèn lage l, nou nan epizòd 2. Apèn n ap al travay nimewo 3. Donk, m mande nou al sipòte nou nan sinema Mizè nan fwaye m nan. Donk, nou pap regrèt. Men pataje l, like, ban nou abòne a silteplè paske se li menm ki pou nou. Paske si toutfwa ke nou neglije ba nou abòne a, nou neglije kite yon kòmantè, kòman n ap fè pou nou ba nou fòs pou nou plis travay? Ebyen, pataje, ba nou like la. Ebyen, nou gen atis Jimmy ansanm avè nou nan kay la. Donk, ebyen Jimmy, pale ansanm avè fanatik yo. Bonjou, bonswa, fanatik YouTube mwen yo. E ke m pa gen pil pawòl ke m ap di. Se ke sèl sa m bezwen nan men nou, pataje, ba zanmi nou, ke abòne, sèl sa. Sèl sa nou bezwen. Nou se fanatik abòne. Bonsoir mes amours et bonjour à tout moun ki ap tande nou nan moman la. M swete nou menm jan Tracy sot di a, pa bliye abòne, like, pataje, paske Afriken si gen 18 moun ki vi tout like. Nou menm Ayisyen, se Ayisyen nou ye tou, sipòte nou. Si nou tout vi, nou tout ka like ou, nou ka abòne, nou ka pataje, ban nou sipò silvouplè. Se atis nou, Micheida, silvouplè, sipòte nou e pa janm bliye sipòte Tracy Officiel, silvouplè. Mèsi, bizou fanatik mwen. Ok, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou sot tande mesye dam yo ki sot fè ti pale ansanm avèk nou e konsènan de mizè nan fwaye m mezanmi. Si nou renmen travay sa e mes amours, travay sa ke atis mwen yo kap fè a sou YouTube la, se te pou nou fè sa, e abòne avèk chanèl la e kite yon kòmantè tou. E m konnen nou gen zanmi. Si tout fwa ke nou gen zanmi nou, ann pataje l mezanmi. Ayisyen ak Ayisyen nou ye e nou pap regrèt sa ke nap fè jounen jodi a pou nou menm nan. Ann pataje l, kite yon kòmantè, m konnen nou chaje zanmi lòt bò. E tankou nou gen sè, nou gen kouzin, kouzen, e pataje l. E fanmi nou ankò tou, lòt ki gen ti zanmi, ap pataje l mezanmi. Ann fè sa pou nou, pou travay ke nap fè a. E si nou pa fè sa mezanmi, nou pa kite yon kòmantè anba videyo yo, kijan ke nou pral fè kè nou kontan, nou menm ke kap travay pou nou an. Men, m vin di nou pou nou ede nou pataje chanèl nou an ki se SDGA Officiel la. Si tout fwa ke nou fè sa pou nou, nap remèsye nou paske nou pap pèdi sa. Nap jwenn rekonpans la mezanmi fanatik yo. Ann pataje l e kite yon kòmantè. E an menm tan tou pa bliye ankò tou e chanèl aktris pa nou an ki se Tracy Officiel la ankò tou. E pou n al fè sa e sou chanèl Tracy Officiel la pou n al abòne e kite yon kòmantè e l ap fè bèl travay ankò sou YouTube la e se mizik. Mizik. Bèl mizik. Konnen nou renmen bèl mizik. Paske n ap gade, n ap gade ti Tracy an nou la, mezanmi bèl ti atis nou yo. Bèl mizik cheri. Bon lòt semèn nan la nou pral wè m tou. Pral wè m anba mizik Tracy yo ki pral chante ansanm avèk men. E Micheida osi. Oh, m renmen sa, m renmen sa. Bèl bagay. Enben, se sa m te vin di nou fanatik yo. E pataje pou nou mezanmi. E abòne, kite yon kòmantè, e sikile feyton an nan lemond antye. Mizè nan fwaye. Sipò nou m ap tann kounya la anba epizòd yo. Mèsi. A la pwochèn ankò, n ap wè ankò nan M renmen nou anpil. Bye. Bisou. Mizè nan fwaye m se yon feyton k ap dewoule sou chanèl SDGA Officiel la. Mizè m pou kò mwen, ti nèg laplèn nan wi. Imajine w nan yon peyi m pa gen kay pou m rete. M touni m pa gen rad pou m mete. Tout lasent jounen nan men zanmi m ap prete. Yon valiz sou do m ou yon sachè nwa m pote. Lamizè rann ba yo mato m pa jwenn pou m prete ankò. Mennaj mwen kite m paske m pa twòp mantò. Kounya m ap chaje machin nan kafou ayopò. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Fantòtè mwen fin chire atè m fè twòp pakou. M anba dlo pou m fè bè, lamizè pa dou. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay yon pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap rive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. M pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. M pran lari m al brase wè. Depi lè m fèt mwen jwenn manman m nan yon kay tè san glasye. Ou konn traka gen pou bale kay tè sa vle di se nan pousyè m batize. Figi m te sal, chifonnen ak 12 an daj li te ize. Tankou se bout bwa k fin siye, kache nan kwen je menizye. Yo menm rad pou met sou mwen, yo tout nèt yo fin chire. Menm sandal pou met nan pye m ki se boyo li fisire. Lavi m s on veritab dram, nan je m gon veritab lam. Manje m konn manje pi souvan l pa lòt k on veritab lam. M konn bwose avèk chabon lè lakay mwen pa gen pat. M anvi rele on moun pou m brase l, telefòn mwen pa gen kat. Ou wè mizè mwen ankonbre, men sèl chans m te gen m pa t mouri anba dekonb vre. Men sèl chans m te gen m pa t mouri anba dekonb vre. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay yon pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap rive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. M pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. M pran lari m al brase wè. Lamizè sele m tankou son sòl k ap pran mòtye nan men bòs mason. Wi l sele m tankou son chwal k ap kal blende nan yon platon. Men m reziye m paske se chwal la se tenis mwen k sèvi m sentiwon. Li maltrete vi m tankou esklav fè tout jounen m ap pyese kanson. Se sa k fè m santi lè m mouri m p ap jwenn kòbyak pou pote mò mwen. Ni. Si w aksepte, m ka fè m kado nimewo silvouplè, se yon moun tankou m ta renmen gen nimewo. Ou gen nimewo telefòn mwen? Ya, babe. On timoun tankou w bezwen nimewo telefòn mwen? Ebyen, ou mèt ban m nimewo, just sèlman ban m nimewo, m ap kenbe kontak. M kwè telefòn, sa k nan moun lan telefòn paran li ye? Telefòn paran m. Wi? Telefòn sa koute chè wi, babe. Li koute chè, konbyen l ka koute konsa? Manman w ka achte l pou ou? Ah, babe, pa di sa, ou ka just ban m nimewo m epi n ap kenbe kontak kòm zanmi. Antouka, m ale paske mwen son timoun byen jere. Bye. Ok, m ap pwoteje w. Ya. Wouyy, gad misye. Sa m fè pou mwen sè ayisyen pa bon non men. Sa m ta dwe fè la menm? M ap tonbe li jou m ap veye yon lòt osinon m tou lage. Koz lamizè ki se sèl zam e mechan yo ki vle pyeje m. Men jis kounya m ap dòmi anba galri, anba yon vye tòl koule m ap mouye lapli. Sann dife k sèvi m dra pou m kouvri, yon rich k sèvi m zòrye. Se yon lòt mesye. Pa depi lòt jou, dejanm misye ba nou toujou yon debranchman a misye fè yon travay pou mwen, m pa janm dòmi. E bagay travay la pa ka rete konsa kote travay la fèt. Banm pran lari a pou mwen si yon lòt moun ki ka fè travay la pou mwen. Mesye m, ah, depi lòt jou monchè mwen avè nou pran randevou menm pou sa fè pou travay pou mwen m pa janm wè w menm. Sa k pase menm? Monchè, e pa paske m pa jwenn moun nan frè a. M jwenn moun nan e m kwè ke misye nesesite travay la. Bon, ti pasyans m ap mennen misye ba ou paske monchè m etone. Kòman m etone yon ti jèn menn ki fou dèyè atravè nan lari a menn. Paske jèn yo kounye a frè, Yo pa sou travay menm. Sa enpòtan wi menn. Si yo plis nan kenbe zam menm. Sa fè moun pa jwenn moun pou travay menm men misye pral di menm l ap vini e misye nesesite travay la m kwè ke l ap ba w sèvis. E m konte sou ou paske si travay la pa fèt li p ap bon paske m bezwen pou kay la fini menm se wè sa m di la men pa gen pwoblèm èske nou siman sa pou Monchè, m p ap ba w manti kontan m ta pale la. Se kontan m ta pale la pou sa pou misye. Ah ok, men w sonje si misye ka travay. Misye ka travay, men misye nesesite travay la. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm men enben, bon sa k pase menm, met sa nan men w. Ou konprann sa m di la? Enben m konte sou ou wi frè m. Ya, men se sa m ap fè nan tan. Men, an menm tan, ou pa vin kilè m ka fè avèk. Monchè, sa se pa t moman m la ke misye men, sa pase tout materyo m la nèt pou travay la fèt men, pa gen pwoblèm pou sa menm. Ah men ok, demen si Dye vle m ap vin a misye. Enben pa gen pwoblèm, mwen vin avè misye. La m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap drive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. M pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. M pran lari m al brase wè. Depi lè m fèt mwen jwenn manman m nan yon kay tè san glasye. Ou konn traka gen pou bale kay tè sa vle di se nan pousyè m batize. Figi m te sal, chifonnen ak 12 an daj li te ize. Tankou se bout bwa k fin siye, kache nan kwen je menizye. Yo menm rad pou met sou mwen, yo tout nèt yo fin chire. Menm sandal pou met nan pye m ki se boyo li fisire. Lavi m s on veritab dram, nan je m gon verite. Pa bliye l non. Bagay sa banm pwoblèm anpil paske dènyèman mesye m chita anba. Pandan m chita, yon ti dam parèt jòs ki di ke li renmen m. Premye jou moun nan wè m, li di ke li renmen m. M pa ka konprann sa. Ou kwè paske li konnen se yon malere m ye a, ou kwè li vle fè yon bagay ansanm avè m. Paske peyi a pa bon. Nou gen yon peyi deja, peyi a pa bon. Pou moun nan jòs ke li wè m, li di l ap ban m kòb, l ap ban m san ke li pa konnen m. Bagay sa vrèman toumante m. Sa vrèman ban m pwoblèm. E m p ap di madanm mwen sa non. Non, m p ap di madanm mwen sa. E lòt jou ankò tou, adje mesye, m ba yon moun fè cheve m nan pou mwen. Se paske m te dèyè kòb la, m pa jwenn kòb la. E m fin ba moun nan fè cheve a pou mwen ankò tou, m pa jwenn kòb pou m ba moun nan. Kòm tou, moun nan wè se malere m ye tou paske li konnen m pa ka twò mache. Mesi, jan m te ka mache a, m pa ka mache konsa. Li fè cheve a pou mwen. M di l mèsi. E Bondye ap pwoteje l tou. Bagay sa dwòl anpil wi pou paske jan m wè ti dam nan e pòdyab. M pa ka di l anyen. M pa ka twò rete non paske lavi a, lavi a dwòl pou mwen anpil. M pa ka twò rete. Mizè m pou kò mwen. Ti nèg laplèn nan wi. Imajine w nan yon peyi m pa gen kay pou m rete. M touni m pa gen rad pou m mete. Tout lasent jounen nan men zanmi m ap prete. Yon valiz sou do m ou yon sachè nwa m pote. Lamizè rann ba yo mato m pa jwenn pou m prete ankò. Mennaj mwen kite m paske m ba l twòp mantò. Kounya m ap chaje machin nan kafou ayopò. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Fantòtè mwen fin chire ak pye m fè twòp pakou. M ap bat dlo pou m fè bè, lamizè pa dou. Depi lè m fèt m pa janm. Manzè, m pa bon sou manzè. Genlè m pa konprann mwen, genlè m pa kwè nan tèt mwen menm non. Premye fwa m rate yon kou konsa, epi m wè yon fanm, m pa ka kwè nan fanm nan mesye. Depi m pa pran fanm nan deja, fò fanm nan ta sipoze nan menm la konnya la wi. Konnya li ta sipoze bò kote m nan wi. Sa m pral fè la? Chanje rad sou mwen, m pral tann manzè kote li konn pase. Konn papa m vre, m ap viv ak manman m nan ti chanm kay yon pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la, m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap drive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. Yo men nou pa wè men. Yo eskize m wi frè, eskize m pa wè men, yo si te wè m pa tap janm frape w non frè. E pandan sa, èske w te jete telefòn nan konsa li te kraze? Yo eskize m, yo konn Bondye fè l pa tonbe, li pa kraze, yo eskize m frè men. Yo, piti nèg, veye w nèg, pa fè sa ankò menn. Yo, ou konprann sa? E pa fòt mwen menn. Èske si m ta pase nan lari a m te wè menn? M ta pral frape w konsa? Non, pa, e pa son ki te grenn je nan tèt ou. Yo, eskize m menn. Yo, eskize m wi frè. Enben ok. Yo. M nan lari mal brase, wè, mal brase, mal brase. M nan lari mal brase, wè. Depi lè m fèt mwen jwenn manman m nan yon kay tè san glasye. Ou konn traka gen pou bale kay tè, sa vle di se nan pousyè m batize. Figi m te sal, chifonnen ak 12 an daj li te ize. Tankou se bout bwa k fin siye, kache nan kwen je menizye. Yo menm rad pou met sou mwen, yo tout nèt yo fin chire. Menm. Mezanmi, m pap janm bliye bagay sa non. Lòtrejou, yon ti pitit byen serye, li rele m, o li renmen m, li ta renmen gen kontak mwen. M pap janm bliye bagay konsa. Mezanmi, tan fini wi. Paske m sezi yon timoun konsa ap mande m renmen. M sezi papa. Antouka, m ap gade sa m ap fè. Sandal pou met nan pye m ki se boyo li fisire. Lavi m s on veritab dram. Nan je m gon veritab lam. Manje m konn manje pi souvan l pa lòt kon veritab. Mezanmi nou wè jan nou sot gade epizòd la la mezanmi. Jan kè nou kontan men nou an tristès. Mezanmi pa bliye fè sa pou nou. Abòne e pataje. E kite yon kòmantè anba videyo a mezanmi. Klike ti pous la pou nou. Paske jan kè nou sot kontan la, an menm tan tou nou sot an tristès nan mizè nan fwayem nan. Sèl sa pou nou fè mezanmi pataje epizòd la pou nou. Pou l rive lwen mezanmi. Ann ede nou patajel. Ann ede nou fè ka mezanmi. Konsa nou santi kè nou kontan m wè ke nap gade epizòd la. Fanatik yo, ann pataje, ann sikile. Mèsi anpil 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 paske nou gentan fè sa pou mwen e nou pral fè sa e tout moun ki poko abòne avèk chanèl la e pa bliye abòne mezanmi kite yon kòmantè ann pataje ann edem fè ka sou chak videyo ke map lage fanatik yo ann pataje pou ann sikile.